Yon ti gason ki te sanble twò piti pou te jwe foutbòl, e akoz yon maladi li te fè, doktè te menm di li p ap ka grandi byen tankou yon moun nòmal, paske li gen tout chans pou li kokobe. Pandan tout moun panse li ta pral grandi tankou yon kokobe, men yon klèb deside peye trètman sa, san klèb sa pa t janm konnen si li ta pral peye yon trètman youn nan pi gwo jwè mond foutbòl la bay de tou lè tan. Klèb sa se Barcelone e ti gason sa se Lionel Messi. Ann dekouvri ansanm lavi Leo Messi ki te soti nan yon fanmi ki pa t menm ka peye yon trètman pou li e jodi a ki vin yon ikon mondyal. Non konplè Messi se Lionel Andrés Messi Cuccittini. Li fèt yon 24 jwen 1987 nan peyi Ajantin nan yon vil ki rele Rosario. Tou piti, Messi te gentan devlope yon lanmou pou foutbòl. Men, malgre lanmou pou foutbòl, ak 10 lane, yo te dekouvri ke Messi te gen yon pwoblèm kwasans, sa ki te fè Messi te gen difikilte pou grandi tankou yon moun nòmal. Malgre plizyè klèb nan peyi Lajantin te wè talan Messi, men yo pa t vle peye trètman sa paske yo te di yo p ap riske. Sa ki te pouse fanmi Messi tou al chache mande èd nan men lòt klèb ewopeyen yo, koz menm fanmi an pa t gen ase lajan pou yo te peye tretman Messi a tou. Nan chache, gen yon klèb ann Espay ki se Barcelone deside peye trètman Messi, san klèb sa pa t konnen li ta pral sove lavi yon jeni, yon lejann. Aprè trètman, an 2004, Messi kòmanse karyè pwofesyonèl li avèk Barcelone. Sou tèren, Messi tou piti, trankil, men li te rapid, entèlijan e l ap drible moun san rete. Byen rapid, Messi ap pran galon, l ap jwenn plis responsablite. Plis ane ap pase, se plis Messi ap vin yon star mondyal, ap vin yon ikon nan mond lan, ap vin yon lejand nan Barcelone. Men, malgre tout siksè li menm a Barcelone, malerezman, koz yon pwoblèm finansye Barcelone te vin konnen, Messi te oblije kite Barcelone apre 17 an li pase anndan klèb sa. E Messi kite Barcelone kòm pi gwo lejand klèb la. E li siyen lib anndan ekip Paris Saint-Germain an 29 out 2021. Aprè 2 zan nan Paris Saint-Germain, Messi vin siyen nan peyi Tonton Sam nan yon klèb ki rele Inter Miami jou ki te 15 jiyè 2023 a. E jiskaprezan, li toujou ap jwe pou klèb sa. Fòk mwen di w tou, Messi se youn nan jwè ki fè plis gòl nan karyè pwofesyonèl li. E aprè Cristiano Ronaldo, Messi se premye jwè pwofesyonèl ki arive atenn 900 gòl nan karyè li. Pami gòl sa yo, li fè 785 gòl nan klèb epi 115 gòl nan seleksyon. Pou twofe kolektif, Messi deja ranpòte 48 twofe, e sa fè li se jwè ki gen plis twofe kolektif nan mond foutbòl la. Avèk Barcelone, li te ranpòte 35 tit, tankou 10 Liga, 7 Koup di Wa, 8 Sipè Koup Despay, 4 Lig dè Chanpyon, 3 Koup de l'UEFA, epi 3 Koup di Mond dè Klèb. Avèk Paris Saint-Germain, Messi te pran 3 twofe, 2 Lig 1 epi yon twofe dè chanpyon. Avèk Inter de Miami, Messi gentan pran 4 tit, yon koup MLS, yon Supporters Shield, yon League Cup epi yon Konferans Est de la MLS. Avèk Ajantin, Messi gentan pran 6 tit, pami yo, yon Je Zolenpik, yon Koup di Mond dè mwen de 20 an, 2 Copa America, yon Finalissima epi yon Koup di Mond ke Ajantin te ranpòte 18 desanm 2022 nan Koup di Mond ki te fèt nan peyi Qatar la. Pou twofe endividyèl, se pa pale. Messi gentan pran 8 balon dò, 3 meyè jwè FIFA, 6 soulye dò, 2 meyè jwè de la Koup di Mond, 2 meyè jwè de la Copa America, 2 meyè jwè de l'UEFA, elatriye. Konsènan fòtin Messi, pou yon jwè ki te soti nan yon fanmi ki pa t menm ka peye yon tretman pou li, ki te manke kokobe daprè sa doktè di, jodi a gras ak foutbòl, Messi vin yon miltimilyonè, li gen anpil sponsò e li deja kreye plizyè biznis. Tout sa fè Messi youn nan jwè ki pi rich nan mond lan. Konsènan vi prive Messi, depi janvye 2009, Messi renmen avèk Antonella Roccuzzo. Avèk Antonella, Messi gen 3 pitit, ki se Thiago ki te fèt an 2012, Mateo an 2015 epi Ciro an 2018. Aprè 10 an pase ansanm, Messi te marye avèk Antonella le 30 jen 2017 nan peyi Lajantin, toujou nan vil Rosario, kote Messi te fèt la. Men, fòk mwen di w tou, avan Antonella, Messi te renmen avèk Marcela Lemos an 2006 epi li te gen yon kout relasyon avèk mannken Luciana Salazar. Kontrèman avèk sa anpil moun panse, Antonella se sèl grenn fanm Messi konnen nan vi l. An konklizyon, yon timoun doktè te gentan wè ki ap mal pou grandi, ki gendwa menm kokobe, men gras ak rèv li, Messi te oblije kite peyi l, fanmi l, zanmi l pou l te kapab reyalize rèv sa. E gras avèk detèminasyon sa, li vin yon lejand, yon ikon. Ou menm ki gen yon rèv, kèlkeswa sitiyasyon an, ou tonbe, leve, avanse, rete pozitif, kontinye fokis, epi swiv rèv ou.